Wè ti fanm sa ki la bèl la, bèl ti fanm nwa. So, ti fanm sa, li konn chante anpil. Ebyen, se li menm ki pral ranplase yon pakèt atis fanm ayisyèn. Sa pa gen manti ladan. Manzè konn chante, li gen bèl vwa. Kisa k pase menm? Yo fè yon move kòmantè anba yon pòs li. Ebyen, yon kòmantè negatif, konplètman negatif, ebyen li menm, e yon kòmantè ki ensilte l, ebyen li menm, li pa chwazi ensilte moun nan bak. Ebyen, kisa l fè? Ebyen, manzè reponn moun sa avèk yon enèji anraje, yon enèji ki trè pozitif. So, m p ap pale anpil, m ap kite nou tande kòman manzè ap fredone. Antouka, tande non. Bonjour oubyen bonsoir Bobo, comment tu vas? Ou kite yon bèl ti kòmantè pou mwen ki di, Hey makak djòl laj, djòl large. C'est quoi ton problème chérie? C'est quoi ton problème avec le djòl que j'ai? Ha? Bobo, si m pa t gen djòl sa cheri, gen de bagay m pa t ap ka fè non. Tel que, ouvè zòrèy ou. À faire pâlir tous les marquis de Sade. Wè pou m fè sa, fò m ouvè bouch la. À faire rougir les putains de la rade. Ah, wè, wè l ouvè. À faire crier grâce à tous les échos. À faire trembler les murs de Jéricho. Je vais t'aimer. M pral montre w kot djòl la itil mwen plis toujou. Je vais t'aimer. Tu comprends, Bobo? Comme on ne t'a jamais aimé. Je vais t'aimer. Sis dwèt ka antre. Plus loin que terre. Pa bezwen kontinye, Bobo. Le djòl m'a beaucoup utile. M pa konn pou ou. I love you. Ala bèl bagay lè ke ou edike, ou pa chwazi desann nan nivo nenpòt moun, ou oblije rete nan nivo ke ou ye a. Ebyen, ti dam nan te kapab reponn nenpòt kijan, nenpòt kòman. Ebyen, li chwazi reponn li nan yon lòt fason, yon lòt fason ki trè pozitif. So, nou gen anpil talan k ap gaspiye nan peyi a.